Mesye. N ap koute w. Sa nou konnen k pase Mòtefwa? Pandan m ap kouri, m ap kouri, mesye. Nou konnen m tonbe kou kwè m kase sèk m pa mouri. Mezanmi! Yo! Sa pou konyen la? Yo men! Lòt jou a konnen, m ap kouri nèg nan akwo moto. Yo! Wa konnen m fon levye anlè syèl la mwen m ap kouri. Poko anyen la mesye. Pandan m ap kouri anba raje, m ap kouri, m ap kouri, m tonbe nan yon pi mesye. Pi a tèlman fon mesye. M pa janm ka moute. Epi ou wè mesye men m ap pale ak nou. Sa poko anyen la. Mesye! Lòt jou nou a konnen yon avyon gen pàn mesye anlè a. Se mwen yo rele yon lòt pàn fè Pouw! Lè m gade mwen ki sot manje apre sa m desann plat. Tout sa nou di yo la yo pa anyen. Sa k pi bon an, se pandan m santi kò m cho, m santi m gen fòs. M ale m kouche nan mitan wout la. Machin pase anwo tèt an m gwo, ou konn wè gwo trelè, gwo machin gaz yo. Yo pase anwo tèt an m, tèt an m kraze fè poud. Ou pa ka wè vizaj la, ou konnen m pa mouri. Men.